Fòk nou fini avèk ipokrizi. Lèzetazini genyen 104 an depi l ap domine peyi a. Yo rekonèt endepandans nou aprè 40 an. Yo aksepte Divalye rete o pouvwa pandan 19 an, ap tiye entèlektyèl peyi a, ap tiye matyè griz peyi a. Tout moun yo te oblije kite peyi a. Tout moun ki fòme yo t al Kanada, yo t al ann Afrik, pandan ke Divalye t ap tiye moun e Lèzetazini t ap sipòte l. Fòk nou fini a ipokrizi an. Jounen jodi a, nou nan yon sitiyasyon kote nou nan yon gè fwad. Gen Lawousi, gen Lachin e gen Lèzetazini. Anben, jounen jodi a, nou konprann ke y ap sipòte Jovenel Moïse paske l te bay yon vye vòt Venezyela pou te kapab jete Maduro. Yo sipòte Jovenel Moïse paske yo pa vle peyi a avanse nan nivo ekonomi. Paske si n al jwenn Lachin, si n al jwenn Lawousi, Ayiti ap sòti nan maras ekonomik li ye a. Nan sitiyasyon rasis sa, pandan lontan, y ap fè rasis avè nou. Pandan lontan, yo pa t rekonèt endepandans nou. E jiskaprezan, masak k ap fèt nan katye popilè yo, se Lèzetazini k ap fè l. Anbasadris la ki te la, li rekonèt asasina sa, se aprè 1 an asasina ki pase Lasalin nan. Anbyen pliske Jovenel se tchoul li, Jovenel pral rekonèt li aprè 1 an 4 jou, li pral pale de masak Lasalin. Ayiti pa fè bal, Ayiti pa fè zam. Zam antre ann Ayiti sòti Ozetazini. Si zam yo kapab antre, yo antre pa konplisite Lèzetazini k ap soutni Jovenel Moïse. E nou konprann ke se menm yo menm ankò ki te ba nou Mateli ameriken. Sa vle di pou te kraze kòb Petro Caribe a, yon fason pou istwa Venezuela pa ret ann Ayiti. Fò pèp ayisyen an klè. Ènmi nimewo 1 l genyen an, li rele Lèzetazini. Nou pa ka ap kache pou n ap di se Jovenel. Jovenel pa kenbe tèt li la. Se ke nou revoke Jovenel depi lontan. Si Jovenel ret la, se Lèzetazini. Si gen masak nan katye yo, se Lèzetazini. Si moun ap mouri nan peyi a, se Lèzetazini. Nou sispann fè ipokrizi. Twòp ipokrizi. Jounen jodi a, fò chak Ayisyen konprann ke avni yo depann de politik Lèzetazini ap mennen ann Ayiti depi prè de 104 an. Nou pa kapab ankò. Nou di otan. E pwochèn fwa, n ap oblije pran wout la, wout ki rele Lawousi oubyen Lachin nan. Pèp ayisyen pa kapab ankò pou y ap viv nan maras ekonomik, kote moun ap viv nan kras, avèk Lèzetazini k ap fè ipokrizi, avèk viza. A chak fwa ke dirijan peyi ap pran desizyon, chak fwa ke de moun ap goumen, y ap koupe viza yo, nou menm, nou pa bezwen viza. Nou menm, latè Dayiti se pa nou l ye. Fòk nou aprann renmen peyi nou. Fòk nou aprann fè byen nan peyi nou. E fòk nou di Lèzetazini, jounen jodi a bagay la klè, pèp ayisyen konprann ke yo nan yon gè fwad. Ebyen gè fwad la kòmanse.